chèche solisyon pou nou yo, se yo ki kraze lame nou. E sa se mesaj Misi a. Sa se mesaj mwen, avèk bal nou nan tèt mwen, avèk fizi nou nan tèt mwen, m ap repete l e m ap redi l, zam k ap touye Ayisyen yo, se zam amerikèn ke yo ye. Bal k ap touye Ayisyen yo, se bal amerikèn ke yo ye. E nou di, Lèzetazini pa ka nan tèt tout delegasyon, tout òganizasyon pou l al chèche solisyon pou pèp ayisyen, alòske li gen yon senp bagay pou l te fè, se sispann trafik zam li an avèk trafik bal li a sou Ayiti. Donk si nou vle touye m, nou mèt touye m pou sa. Men verite a ap rete la. M ap fè nou konnen jodi a non fanm sa yo m sot site a, tankou Marie-Jeanne Lamartinière, se te yon fanm ki te pran zam pou peyi l. Jodi a si Misi te nan pozisyon pou l pran zam, Misi t ap pran zam tou pou l defann souverènte peyi l. E se Misi sa k ap pale avèk nou avèk de bra l balanse. Donk si nou vle pou nou manje m, n ap manje m, men non m p ap rete nan istwa tankou yon apatrid, non m p ap rete nan istwa tankou yon trèt ki t ap konplote avè nou pou aneyanti pèp ayisyen an. E m ap di nou sa trè klèman, tout fanmi m abandone m pou batay mwen. E se paske pèp ayisyen an, yo pa konprann moun k ap batay pou yo. Pèp ayisyen an, yo pa konprann vrèman kisa ki rele yon koz, yon koz popilè ke yo tout ta dwe defann. Men mwen wè majorite nan nou kouri pou sistèm nan apwouve nou, pou nou batay, pou nou travay pou sistèm nan, men o detriman de pèp ayisyen an. Pa gen anyen k ap detounen m nan batay mwen, donk si se touye n ap touye m, n ap touye m. Antouka, rete, rete, rete trè veyatif, paske la, e se menas. La, e tip de menas ke w t ap eksplike m, òf, alò. Yo, menas yo, Telfort, menas yo, yo ale odela de sa nou te ka imajine. E se de menas reyèl, se de menas dirèk ke yo ye. E mwen menm mwen pale avèk pèp ayisyen an. Non Misi p ap rete nan istwa tankou moun ki t ap chache manje, ki ta pral fè tchoul moun o detriman de pèp ayisyen an. E mwen di nou sa, si Misi te gen posiblite pou l pran zam, li t ap pran zam pou l defann souverènte peyi a.